Bon, telespektatè, telespektatris, nou twouve nou nan legliz Christ Sanctifié du Ministère Haïtien, dirije pa le révérend pasteur Franck Louis, e nou konnen ke se yon legliz ki trè aktiv nan kominote a. Ebyen, jodi a, yo te genyen yon emisyon toutafè, yo te gen yon sèvis toutafè espesyal, kote ke yo t ap onore les personnes âgées. Moun ki genyen sa nou rele an anglè senior citizen, depi w genyen 65 an pou rive 100 an. Alò, nou kapab di, pastè Franck, se li menm ki te parèt kòm Benjamin nan pami les personnes âgées, puiske li menm lan, li apèn genyen 65 an, e moun ki te pli aje a, se yon sè nan legliz la ki te genyen 91 an. Se te yon fèt ekstraòdinè kote ke se pa t inisyativ les dames de l'église, men se plito inisyativ jèn yo ki nan legliz la ki te jije nesesè pou yo te kapab onore granmoun yo ki nan legliz la. Paske nou konnen Labib akòde yon plas de chwa a les vieillards. Dayè, menm lè n ap li nan Apokalips, yo toujou pale nou de vieillards. E pastè Franck, nan mesaj ke malgre l t ap resevwa pri, li t ap resevwa kado antanke moun ki fè pati de Senior Citizen, men se li tou nan okazyon sa ki te preche kote ke li te chwazi yon pasaj nan 1 Timote 5, vèsè premye rive nan vèsè 5, kote ke li t ap devlope tèm sa ki di, pa reprimande durement les vieillards. E se te yon mesaj ki te ale dwat nan kè plizyè moun ki te nan sal la. Men moman ki te vrèman enpòtan, se lè Carlo, frè Carlo avèk sè Siliz ap rele chak senior citizen yo an patikilye, epi yo t ap dekri kisa, ki kalite, ki pèsonalite ke yo genyen. Alò, le pli souvan, genyen anpil moun kay legliz, e poutan genyen yon zye k ap gade w, gen yon zye k ap vire sou ou menm, ebyen, yo t ap pran nòt de tout ti mouvman senior citizen sa yo ap fè, e konsa, yo te rele yo pou yo te kapab resevwa kado, e nou kapab wè, pa t genyen diskriminasyon, ke ou te fanm, ke w te gason, ebyen, se yon valiz, e yon gwo sak ki te, yo te jwenn. Alò, nou pa konnen kisa sak la te gen ladan li, nou pa ase kirye pou n al konnen, men nou panse ke kado sa a, se de kado ki prale dwa nan kè senior citizen sa yo. Alò, se vrèman yon moman beni e n ap mande Fabrice kapab pwomene kamera, kapab turn kamera, kapab tounen kamera pou n kapab wè ki anbyans ki genyen kote ke senior citizen sa yo, kote ke y ap manje, ou konprann, epi se yon atmosfè vrèman detandi. Alò, nou kapab wè, genyen nan yo la, len ap pale antre yo, y ap koze, e alò gen tout kalite manje, e natirèlman, genyen double diri, e legim, tout kalite manje pou onore senior citizen nan. E alò, an fèt de dekorasyon, nou wè ke se yon dekorasyon ki vrèman a la hauteur di nou konnen ke nou menm, jèn oubyen adilt k ap vini yo, nou pwize sajès nou apati de yo menm. Paske yo di w si jeunesse savait, si vieillesse pouvait. Men malgre vyeyè e moun ki aje yo pa kapab, men kanmenm yo genyen sajès paske yo veki lontan, yo konn kòman bagay yo te ye e yo kapab pwodige de saj konsèy. Alò, youn nan bagay ki te vrèman enpòtan, ebyen, senior citizen sa yo ki t ap fete a, yo te akonpanye tou, yo te envite paran yo. Paske n ap gade tab sa a ke n ap wè la, se tab kote ke se paran, ebyen, senior citizen sa yo, ou konprann mwen, yo te vini avèk fanmi yo, genyen menm ki gen fanmi ki te soti jous New York, ki te fè deplasman pou yo te vini nan tèl aktivite, nan tèl anbyans. E nou kapab di ke se yon moman vrèman beni, kote ke nou te wè menm jèn yo, timoun te kanpe pou yo t ap aplodi, ebyen, granmoun yo. Nou konnen ke wòl granma, wòl granma nan yon kay, le pli souvan, gen anpil paran, gen anpil ti pitit ki voye chèche paran yo, grann yo nan kay la, ebyen, grann nan, li pa sòti, men se babysit li fè, se li menm ki leve timoun yo. E pastè Franck, ebyen, nan mesaj li, li te ensiste aske moun an jeneral pou yo kapab respekte. Alò, se yon repòtaj, an gwo, se kòman sa te ye nan legliz Christ Sanctifié du Ministère Haïtien. Alò, nou gen avèk nou la Fabrice, Fabrice Souffrance, se li menm ki dèyè kamera a. Lè genyen yon gwo okazyon, nou toujou itilize li. Alò, he's doing a good job behind the camera. Alò, nou di Fabrice mèsi. Alò, kounye a la, mezanmi, nou menm, pawòl la di, ebyen, ou pa kapab legliz pou mouri san batize, tout moun y ap manje, mwen menm, menm gon kamera, alò nou pral pran yon ti poz pou nou menm pou n al chèche yon manje tou, yon ti manje pou nou manje. Alò, n ap tounen. Pou nou onore ansyen nou yo, ki depi lontan k ap pèsevere nan legliz lan avèk nou, malgre lapli ki pa janm dekouraje chèche prezans Bondye. Yo jwe yon wòl enpòtan nan sosyete a e yo se potomitan nan legliz la. San yo menm, anpil bagay pa t ap gen sans. Se pou rezon sa a, nou pwofite okazyon sa a pou nou ka montre yo kòman nou renmen yo e apresye efò yo. Nan 1 Timote 5 vèsè 17, Bib la fè nou konnen ke ansyen nou yo merite yon doub onè. Piga nou dekouraje travay e li poko fini, pran swen tèt nou, paske si sante nou pa anfòm, travay la pa ka fèt. Pa ògàn mwen, Legliz Kris Sanktifye vle di nou ke li renmen nou anpil e li apresye efò nou nan legliz la. N ap priye Bondye pou nou pou l gade nou e pwoteje nou e ajoute fòs li nan nou pou nou pa janm dekouraje. Kite zye nou fikse sou Mèt lavi a pou lè gran jou a rive pou nou tout ka rejwi ansanm ak Papa anwo a. Kote ke ta kapab genyen plizyè moun ki kapab patisipe, e paske genyen byenneme ki la, pitit yo kapab mache nan yon lòt asanble, men maten an fò l rann ni nan asanble l. Men mentenan nou ta sipoze fèt dè senior citizen ta sipoze fèt avèk yon atansyon spesyal. Byen ke komite a byen jere bagay la, èske w konnen, men pou ke nou te kapab envite dotre pèsòn pou yo vini konprann, kwake yo kapab konprann, kòman pou yo pale avèk moun ki pli aje pase yo. Konprann? Paske moun ki pli aje a, li mwen rapid. E moun ki mwens aje a, li pale anpil. Sa vle di ke ou wè mwen menm. Konprann? E moun ki pli aje a pale anpil. M kapab pran egzanp lan de mwen menm. La paix de Dieu avec nous. M kapab pran egzanp lan de mwen menm. M sitèlman gen pawòl pou m di, M gen pawòl pa m an rapò avèk tan pa m nan. M gen pawòl an rapò avèk moun ki te la avan m yo ki gen yon ti laj avanse de mwen, ke m aprann de yo. Mwen gen pawòl de moun sa yo ki pli aje, aje, aje. Sètadi ke ou gen tout pawòl sa yo pou pale, se yon investment ke li ye nan lang ameriken an, pa vre? Lòske, pa egzanp, ke moun sa yo ap pale, yo kontrarye anpil moun, paske sa y ap di a kontrè a sa anpil moun ta renmen tande. Alòske si ou saj, pran ti pasyans pou tande moun sa yo, paske sa ke yo ap di a, la Bible dit, Salomon dit, ce sont des paroles des sages. Petèt li gen dwa pa sonnen byen nan zòrèy ou, petèt li difisil pou dijere l nan lestomak ou, men sepandan, konsèy ke m ta ba ou, tande yo. Pa pale avèk yo nenpòt kòman. Keseswa se ta manman w, keseswa se ta matant ou, keseswa se ta yon vwazen, keseswa se ta yon vwazin, keseswa se ta yon moun, nèspa, ki frèzesè nan legliz, ki ta va pale ansanm avèk ou, mande Bondye pou genyen sajès nesesè pou pran pasyans avèk yo. Gen yon premyè rezon ki ta dwe fè ou pran pasyans avèk yo. E m pa gen youn de nou la a ki konnen demen ou pral nan pozisyon yo. Lapè de Dye avèk nou. Demen ou pral nan pozisyon yo. Men mentenan pawòl ou p ap osi rapid jan ke l ye kounye a. Antandman ou p ap osi fen jan ke l ye kounye a. Avan ke yon mo ta sot nan bouch ou, w ap vale krache 10,000 fwa, ki diferan avèk lè w te jèn. Men mentenan, w ap vin twouve w nan yon pozisyon kote ke si ou te gen ase de sajès pou fonksyone avèk moun ki te aje yo, Bondye ap bay yon moun akote de ou k ap gen sajès nesesè pou sipòte w nan kondisyon sa a ke w ye a. Lapè de Dye avèk nou. Ne réprimande pas le vieillard. Ou konprann byen kankou tèks la di, prudemment. Sètadi ke, kòmsi pou pale avèk li, kankou pale avèk timoun, pou rele nan tèt li. Manman ban m repo m! Pa janm di bagay konsa. Ah, papa m pale anpil. Mwen menm m si tèlman santi m pale, lè m ap pale m santi m gen apeti pou m pale. Bondye beni nou. Lè m ap pale, m santi m gen apeti pou m pale. E otan ke m pale, m santi m gen apeti pou m pale. Ki rezon? Paske, apati di moman ke m ta fè neglijans, pa egoyizm, m pa ta pwofite tan sa a pou m ba w konsèy pou m ba ou a, epi vwala ke w echwe, vwala ke w fè yon erè nan lavi w, m santi ke m koupab. M santi ke m koupab. Li p ap fasil pou tande m, paske jèn, tou nòmal, renmen tande jèn parèy li. Ou konprann byen? Ou gen dwa fè 10,000 an bò kote m, m poko janm tande ke m di je t'aime. Men se toujou yon pawòl pou mete w an gad pou pa tonbe nan twou. Èske ou konprann byen? Men mentenan, la Bible dit que exhorter, konprann byen, e vyeya yo kòm yon papa. Alòske lòske tèks la di exhorte-le comme un père, nou konnen ke gen anpil moun ki pa gen respè pou papa yo. Men mentenan, si w pa gen respè pou papa w, ou pa gen respè pou manman w, kòman w kapab egzòte yon granmoun ke w vin rankontre nan yon legliz e ki pi gen yon karaktè ki kontrè a karaktè ke ou menm ou ta renmen moun nan genyen? Paske Labib, mesye yo di nan sajès yo, l'éducation se fait du berceau à la tombe. Sa siyifi ke si lakay ou, manman w ap egzòte w, w ap frape pye sou li. Papa w ap egzòte w, w ap frape pye sou li. Paske lontan te genyen gran frè, gran sè k ap ede ti frè, ti sè. pou ke yo kapab gen disiplin. Se pa manman w a papa w ki gen dwa sou ou ankò. Moun sa yo pase pouvwa ba jenerasyon ki pi gran pase w la. Men kounye a pa gen sa, tout moun granmoun. Lòske tout moun granmoun nan yon sosyete, konprann byen, se tout bagay ki mal, menm lapolis yo p ap respekte. Ki transmèt de jenerasyon an jenerasyon. Ou pa kapab beni plis pase granmoun sa yo. Paske yo menm yo te wè jou a avan ou. Yo te wè jou avan ou. Men mentenan, ou te kapab genyen plis posibilite ke yo, paske yo soufri pou mete w kote ke w ye a. Lapè de Dye avèk nou. Yo soufri pou mete w kote ke w ye a. Men mentenan, ou pa kapab pèdi pasyans. Ou pa ka tande yo, ou santi w fatige avèk yo, pou w pa ka ekoute konsèy